Si w ta mande plizyè sitwayen ki fè pati de klas mwayèn nan, kisa ki yon sistèm, kèlkelanswa lang yo pale a, kèlkelanswa peyi y ap viv lan, repons yo an pa fouti diferan. Paske yo tout pral eseye eksplike w se yon kesyon de rich k ap souse san ti malere. Mwen menm, sa k fistre m nan zafè sistèm peze souse sa a, sè ke li nan tout peyi an menm tan, epi se pa jodi an li la. Daprè listwa, bagay sa a la depi nan lantikite. Si se depi nan epòk sa a sistèm nan ap fè ravaj, se swa l pa ka chanje, oubyen gen gwo ponyèt dèyè l ki anpeche l chanje. Papa m ki s on ansyen adjidan nan lame te toujou di, si w pa chèche konn advèsè w la pou w kapab etidye taktik li, ou p ap janm kapab defann tèt ou kont li, alevwa pou ta venk li. Kidonk, ann al chèche enfòmasyon sou advèsè a. Premye bagay nou bezwen konnen, se kiyès ki kreye sistèm nan. Daprè moun ki konnen yo, yon sistèm pa gen yon definisyon inivèsèl. Men sepandan, gen de bagay ki kreye l. Se eleman avèk koneksyon ki egziste antre eleman sa yo ki vin bay sa nou rele relasyon. Ban m ba nou kèk egzanp. Tout selil ou gen nan kò w, yo konekte yon sètèn fason ki vin bay plizyè sistèm. Gen sistèm dijestif, gen sistèm respiratwa, elatriye. Tout sistèm sa yo konsidere kòm sou-sistèm paske yo menm yo vin konekte antre yo ki vin bay ou menm. Epi w al kwaze ansanm avèk yon bèl nègès nan yon bal Tropicana, sa vin bay yon lòt sistèm ke nou rele sistèm familyal. Pitit ou an, lè l deplase l ale lekòl, li menm ansanm avèk kamarad de klas li yo konstitiye yon lòt sistèm. Epi ou menm, ou kreye yon lòt sistèm avèk moun nan travay ou yo. Madanm ou kreye yon lòt sistèm tou avèk machann parèy li yo kote l ap vann nan Kwabosal la. Tout sistèm sa yo, yonn enfliyanse lòt. Sou tout etandi terès la, nenpòt kote gen de moun k ap fonksyone, otomatikman, gon sistèm ki kreye. Sa vle di, se pwòp nou menm ankò ki kreye sistèm nan. Ki siyifi, si pou nou ta detwi l, se swa nou detwi pwòp tèt nou, oubyen dekonekte avèk kèlkelanswa lòt moun nan. Yon bagay ki enposib. Si nou fè referans ak zannimo k ap viv nan forè, kòm nou pa gen forè, ban m di, ak zannimo k ap viv nan raje, gadyen sistèm pa yo a se lanati, paske se li menm ki taye banda epi ki koupe rache lè l vle. Men nou menm, nou tèlman entèlijan, pou m pa di koken, anplis de lanati ki la pou jere lwa natirèl yo, nou gen Leta. Leta la pou kreye ak fouke moun ki vyole lwa ki regilarize relasyon ant moun ak moun pou l pa gen fòs kote. Men ki souvan panche sou bò moun ki adapte yo pi byen ke yon lòt nan sistèm nan epi makiye li nan enterè pa yo. Tankou, kreye mwayen pou jwenn prè labank ak franchiz dwanyè, epi pa peye taks menm jan a tout moun. Kidonk, li lojik pou nou ta di ke gadyen sistèm nan se Leta. Gon bagay ki pase nan tèt mwen la a, wi. Kòmsi m raple m se nou menm ki te vote Leta a. Sa vle di an dotre tèm, se nou k kreye Leta a ki vin lakòz bagay la retonbe sou nou ankò. Si se nou k kreye sistèm nan, epi se nou ki kreye gadyen sistèm nan ankò, nou gen dwa pa t konnen, nou fè move chwa, men kounya nou pral pran san nou pi byen pou nou kreye bon gadyen pou sistèm nan. Men pou le moman, ann chèche konnen kòman pou nou evolye nan sistèm nan, paske fò nou viv kanmenm. Evolisyon nan sistèm nan depann de de bagay. Premyèman, adaptasyon w, dezyèmman, otonomi w. Sistèm nan se tankou yon jeng. Sa vle di, ou te mèt te pitit boujwazi, ou te mèt te pitit lyon. Si w pa adapte w epi pou w kapab jwenn otonomi w pou w ka defann ou nan sistèm nan, kèlkelanswa ti erè k pase, se ou k ap toujou peye po kase a, bèt sovaj ap toujou manje w. Lè yon manman poul fin kale tout ti poul yo, premye ensten an, menm jan ak tout ti bebe ki fèk fèt, se manje. Manman poul la montre yo kòman pou yo chèche lamanjay nan nenpòt ki sitiyasyon. Dezyèm bagay la, li montre yo kòman pou yo mete tèt yo alabri, ki siyifi depi l fè yon lè, manman poul la jouke bwa pou ti poul yo kapab aprann. Epi nenpòt nan yo ki pa aplike sa, ki pa aprann kòman pou yo jouke bwa, rat ap bwote yo anba pye bwa. Se tout bagay sa yo lè ou fin aplike yo, manman poul la kòmanse beke w, lè l fin grate tè li, ou vin manje devan l lan. Oubyen, lè w vin eseye jouke bwa menm kote ansanm avè l. Pyès ti poul pa janm plenyen pou kondisyon ki pa bon, pou mwayen ki pa genyen, oubyen pou move tan. Yo tout degaje yo kou mèt Jan Jak pou yo jwenn otonomi yo, paske se otonomi yo k ap pèmèt yo evolye nan sistèm nan. M gen enpresyon menm bèt la fini pa konprann ke lavi pa janm fè kado. Alòs, si w vle pèdi tan w ak tout ti enèji w nan plenyen pou abi y ap fè w pandan ke sa w rele abi an, moun sa yo rele l biznis, se ou k konnen. Mwen m ta pito konseye w retire je w sou yo, mete l sou kapasite w. Kwè nan tèt ou. Ba yo vag ak tout radòt mwayen yo a, kreye pwòp mwayen pa w. Redi pou tèt ou. M pa di w pou w reziye w, paske lè w mande yon malere sa l ta vle yo fè pou li, li pa janm mande pou yo fè l rich. Li pito mande pou kondisyon yo amelyore. Se sa ki reziyasyon. M jis vle w konprann, nan sa w ye la, pa gen pèsòn moun k ap vin ede w. Si se manman poul la w ap tann pou desann vin pran w anba a pou mete w sou pye bwa, rat deja bwote w depi nan ze. An konklizyon, sistèm nan, se nou k kreye l. Gadyen sistèm nan, se nou k kreye l ankò. Si se nou k kreyatè a, sa vle di nou ka chanje l. Chanjman se nan nou pou l kòmanse. Soti tèt ou. Ou kapab. M kite n nan de pla men Papa Bondye. Ayiti an premye. Ban m yon ti limyè men, ban m yon ti limyè souple pou m ka wè.